Bon, jan mwen a la, m pral fè yon ti chita paske demen maten bonè la m pral travay. Ay! Fatig, fatig e sezisman ankò, bagay sa vrèman banm pwoblèm. E m pa konn kòman. E si m te jwenn avèk Wadson, lè vre ke m rele Wadson, m pa janm ka jwenn li. M ap eseye rele manman Wadson pou m wè kòman mwen te ka fè aranjman. Se bon m ap rele yo la e m poko ka jwenn Wadson. Bon. E menm dam k ansanm avèk Wadson nan. Shit. Bagay sa bay pwoblèm mwen. Men Moudali m pa ka jwenn, bon, y al Giyàn, m pa konn si se menm kote yo ye, si se pa menm kote, bon, m pa wè kisa m te ka fè la non. Ah, bon, antoulèka, e, bon, m fò antre, bon, e m pa konnen. E m pa konnen kòman sa va ye. Bon, se fò m ta met chèz yo anndan, hein. Ah. Ban m kite chèz, talè, ban m rele varye mwen. Pa konn si m a jwenn nèg sa yo. Varye. Nèg sa yo depi lè yo fin gen madanm ou pa janm tande yo. Se sa ou m ta oze la wi. Ay ay ay. Varye. A ka fèt? A ka fèt frè? A m pa tande w menm frè. M pa tande w menm non. M pa tande w menm non menn. Men banm nouvèl rasta likilik non menn. Yo di m e ou ki te jwenn rasta likilik lè l te fou a. Kòman sa ye menm? Bon, m te vin a misye pran ou lakay la menm, kounye a m te pran misye, m te fè misye vin lakay la la, yon fanmi misye te vin chache l, bon, jiska prezan yon fanmi misye pa vin chache l, aprè sa m te vini, yo di misye lè m vini m pa travay, m vini m pa travay, m kite misye, bon lè m vini m pa jwenn misye, m pa sa k pase. Ah ok ok. Men aprè sa menm, kòman w ye menm menm? Ou konnen, m poze la fòm m trankil. So m gen pou m rive lakay ou a wi menn, men m ap panse pou sa, ou konprann? E m wè w pa janm tcheke m menm. Ah, ou konnen, moto m an pàn monchè. Ah ok, men ban m nouvèl Ti Pyè non menm. Hein? Ban m nouvèl Ti Pyè non papa Yves nan. Ou pa janm tande misye? M pa tande misye menm non papa. Monchè, m te gen rantre konsa nan misye, bon, menm telefòn misye m pa genyen. Men èske w pran nouvèl menn, pase m pa wè w nan vil la menm. Èske w pran nouvèl e pitit li a t al Giyàn e yo ta rive e. Vwala, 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 pitit misye a t al Giyàn e Watson. Enhen, Watson, vwala. Wè, misye te vin fè aksidan menm. Ok. Bondye pou nou, misye pa mouri, misye la menm, misye te vin sove menm. Ok, ok, ok. Aprè sa, manman misye te gen yon ti pitit pou li avèk mari manman l nan tou menm, misye vin nò. Tèt chaje menn. Men monchè, ou konnen m poko pran bon enfòmasyon paske ou konnen m poko pale a Watson. Men èske ou pale a Watson menm? Wi, m pale ansanm ak misye, men m pale ansanm ak misye, misye di m bagay sa ke bato a se koule l koule, se pa voye bato a te voye, lanm nan te voye l non. Sa vle di lanm nan voye l anlè, epi yo tout plonje anba lanmè a kòmsi se yon dlo ki pa gen, se yon rivyè ki pa gen dlo, tankou lè dlo ap vini, dlo a tou plonje sou tèt li, dlo. Ok, ok. Chache. Monchè, bagay sa bay pwoblèm, men ou konnen misye, e m te renmen avèk sè l la, men ou konnen m pa janm tande misye. E nan rezon m ap fè mwayen la, bon, e aprè m fin pran enfòmasyon daprè rechèch m te fè avanyè, e pandan m nan travay la, m te wè bato a vrèman vre, m ale aksidan, men m te tou rete, m pa t rete travay la, m te tou kouri al kay papa misye, mesye Ti Pyè. Epi kisa k pase menm? Men Ti Pyè, misye pa t byen resevwa m, rezon paske l panse se kay lakay li m te vini, konprann, se dèyè Ivna m t ale, ou wè sa m di w la. Men chans pou mwen, m pa t jwenn, m pa t jwenn Ivna, m pa konn si Ivna te sòti oudimwens kote l t ale. E m ap kreye tout mwayen mwen, paske m gen pou m al travay la la talè konsa. E m chita anba galeri a la, m ap kreye tout mwayen pou m ka rejwenn avèk Wadson, epi pou Wadson ka ban m bon enfòmasyon. Konprann? Ebyen, e Varye pa gen pwoblèm, e m panse m ap rive lakay ou, m pa konnen, demen si Bondye vle oubyen aprè, e pandan rès mwa, e n ap planifye, ou konprann sa m di w la? Ebyen, pa gen pwoblèm, non, pa gen pwoblèm, nou vini. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, pa gen pwoblèm, zanmi m. Ebyen, oke, zantray. M pral fon, m pral fon ti repoze anndan la. Ebyen dakò. M gon lòt apèl sou liy nan banm pran apèl la mwen. Alo. Kouzen pa m, sa k ap fèt? Wi alo. E varye rakwoche mwen varye. M sou yon lòt apèl. Kouzen, sa k ap fèt? Wi, alo, alo, sa k ap fèt, Milo? Ye, Milo? Alo? Ay, bon, se yon apèl entènasyonal, wi, k rele m la, bon. E m pa ka pase, m pa konn sa k pase. Bon misye rele m la bon m pa ka jwenn li. M pa konn sa k pase. Apèl entènasyonal wi bon. E Kouzen pa m. Sa k ap fèt men patnè pa m? Sa k ap fèt? Nèg anfòm wi men, e ou menm? Wè, trankil trankil. A wè men ou rele m so m te sou yon lòt apèl epi menm tan. M santi, m santi sa. Anhan, anhan. Wè, wè. M santi sa. Sa k ap fèt kouz? Bon, ou konnen kouzen, nèg poze anfòm wi, trankil, ou konprann? Trankil wi man. Mè wi. Wè, nou gen lontan n pa fè ti apèl nou. Ah, sa fè lontan. Sa fè lontan. Kòman fredi a ap frape la an Frans lan? Sa fè ti moman nou pa tande. Sa fè lontan. Ah, monchè, m p ap ba w manti. M p ap ba w manti. La la, tan pou n ta genyen an nou pa genyen. Ok. Nou gon bèl sezon. Ok, ok. La nan moman sa pa ta gen gwo fredi. Ok. Nou gon bèl sezon. Ok. Ya, ya, ya. Nou gon bèl ti sezon k ap tonbe. M vire apèl la wi. Apèl la vire. Sou videyo. Ah, ok, ok. Ok, bon. Yeah, yeah, yeah. M retire linèt la pito. Yeah. Ok. Yes, I. Yeah, man. Yes. Sa k ap fèt menm, papa? Ah, ou konnen, mèt la, li bon, m gen lontan m pa tande w, m di ban m fè yon ti apèl ba ou, wè, wè. Men ou konnen akòz de, ou konnen akòz de nimewo a, si e tout fwa e sou WhatsApp, pero li t ap pi fasil ou wè sa m di w la. Wè, egzakteman. Egzakteman, wè, wè. Pase. Se sa k fè m vin fè l konsa, wi. Bon, apa bèl bonè w ap tonbe, papa. Ah, ou konnen, n poze solo. Poze solo, kouzen. E sa m ap gade? M wè bèl bonè w ap tonbe, wi. Gwo nèg, gwo nèg. Wè, wè. Kontan anpil, wè, wè. Ah, wè. Wè, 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 wè. Men kilè w ap janbe Lagiyàn nan la menm menm? Pral wè Ti Jos. N ap pale a Jos jodi a. M te di, wi, li di m sa, wi. Li di m sa. Li di m sa. M t ap gade, m t ap gade pou mwa desanm nan la. Ah, ok, ok. M t ap gade mwa desanm nan. Men kòm nou gen yon aktivite pou n fè avèk Kenson. Wè, wè, li di m sa. Li pale avè m. Donk m t ap kite, wè, vwala, m t ap kite aktivite Kenson nan fin jere. Epi mwen, bon, mwen, pou m vini kò mwen, kwa. Bon, eseye fè sa pou wè, paske e tou prè w, ou konprann? Wè, non, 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 m konnen, e tou prè m konnen. Wè, wè, non, aktivite Ken nan la, li menm, li sou men la, wi. Ah, wè. Li sou men. Ok, ok. On bagay ki pa gen lontan pou l debloke. Donk, mwen t ap kite Ken fin debloke, epi mwen menm pou m rive sou li. Ah, ebyen, ok. Èske w konprann mwen? Ok, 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 ok. E sa m t ap fè. Enpòtan. M t ap kite Ken fin debloke, epi m rive sou li. Enpòtan. E sa l ye, ou konprann? Wè, wè, wè. E sa l ye. E sa. Wè, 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 wè. E ou menm, kouz, m Bon, ou konnen, nou poze solo, n ap swiv, ou konprann? Nou poze solo. Ah, ou konnen. Wè, e sa. Ya, ya. Depi tout bagay tonbe, tout sa k tonbe, afirmatif, m ap mete w okouran. Ah, ya, ya. Pa gen pwoblèm. Pase. M ap kontinye pale, m ap mete w okouran tout sou sa k tonbe. Ah, enben, ok, pa gen pwoblèm. Enben, men sa w ap fè, men, n ap pale pa WhatsApp, ou wè sa m di w la? N ap pale pa WhatsApp. Egzakteman. Enben, ok. Enben, egzak. E n ap fè l konsa. Enben, ok. M pral voye l ba ou la, epi apre m ap ba w bri sou WhatsApp. Dakò, Kouzen? Voye l ban mwen, wè, wè. Aya. Pou m remete l, ok. Enben, ok, kouzen pa m. Ok. Ok, kouzen. Respè. A pli ta. Aya. Ale, pòte w byen. Ou menm tou, ya. Yes. Shit, man. Kouzen m nan resi rele m la, bon, e m al fè yon ti dòmi paske m pral travay la la kounye. E m pa bezwen antre chèz yo, bon, ban m kite yo la. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 Nouvèl si ak si se pa yon nouvèl si paske bagay sa voye m a refleksyon m ap mande èske misye se pa bezwen l te bezwen antre anndan lakou m nan ki fè ke l vin a nouvèl sa a paske m poko janm malgre tout mesye yo vin wè m men m poko janm atenn ke m poko janm atenn èske se yon bagay ki si vrèman men bagay la boulvèse m m pa ka dòmi m ap mande èske misye se pa bezwen l te bezwen wè Ivna si Ivna la ki fè ke misye vin mete estrateji sa a di m ke l tande aksidan paske m pa tande bagay la nan nouvèl mwen menm prèske chak jou m ap fè nouvèl m pa janm tande bagay aksidan sa e misye vini l di m gen aksidan k fèt sou wout Giyàn e Watson te lan bato bagay monchè m reflechi de bagay sa anpil fò m al chèche al lakay misye kanmenm men mwen m ap an dout men si se manti misye ta vin ban m lakay mwen an mesye monchè m ap fè tèt misye kanmenm si se ta manti misye ta vin bay se bezwen l te bezwen antre anndan lakou m lan. Pou l vin kontwole si Ivna te la. E l konnen Ivna pa la paske Ivna te kite kay la poutèt li menm. Kounye a l vin mande m si Ivna pa la. Monchè m ap domine. Fò m reflechi byen de bagay sa. Èske misye se pa nan lakou a l te bezwen antre? M pral chèche fò m ale kanmenm. M pral lakay misye, m pral chèche konnen èske misye se pa yon blak fèm li ban mwen pou l te ka alèz, pou l te ka antre lan kay mwen, pou l te ka vin nan lakou a. Ou wè sa m di w? Fò m al chache konnen. Pa ka mete wè kanmenm fò m al antre al lakay misye men si e mwen ti nèg sa ta ban mwen mesye pou l ta fè m domine kwa epi lè m ta rive pou m chache konn enfòmasyon an pou l ta di m bon se te manti se pa vre se Yvenal te bezwen bagay monchè m pa renmen pèdi w fò m pa ta janm kwaze a misye nan lari menm pou m pa fè tèt li pase misye fè m pase yon move moman fò m al lakay misye kanmenm. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니. Woy, se kiyès? Hey, Ti Pyè. Ti Pyè? Wè. Kòman w ye la? Sa k ap fèt? Anfòm. Kòman kò a ye la? Nèg poze anfòm wi. Bon men chèz wi. Bon konnen nou poze anfòm. Nou ka chita. Ok, mèsi. Kòman w ye la? Bon, ou konnen nou la, n ap swiv, n ap gade. Monchè, m kontan kanmenm ou la w ap gade. N ap gade. Monchè, monchè m oblije vin chèche konn lakay ou malgre m fè anpil entèvansyon wi. Ok. Avan m resi jwenn kay la. Paske m mande anpil moun, premyèman gen moun ki rekonèt PDG a, yo pa asepte montre m kay la. Bon, ou konnen, defwa, nou pa ret nan bon kay, ou wè sa m di w la. Bon, kanmenm, m panse entèvansyon, m fè tout entèvansyon, chans pòte, gen yon moun mwen jwenn ou a, yon bon kretyen kanmenm. Ok. Paske ki pa konn pwoblèm nan, men mwen menm ki konnen jan pwoblèm nan ap travèse mwen, m oblije chèche wè w. Ok. Monchè, jis kounya a, m gon boulvès k ap travèse m. Ok, sa k pase? Atravè enfòmasyon ke w te pote pou mwen an. Ok. E ke mwen menm, m fè tout rechèch sou nèt la, m pa jwenn kote mouvman aksidan sa a. E ke mwen pa jwenn kote aksidan fèt la. Sa vle di bagay sa ap domine mwen. M di fò m chèche wè w pou m konnen kote w te jwenn a nouvèl la. Men menm pandan m ap di w sa, jis kounye a m ap plede rele Watson, mwen pa janm ka jwenn a Watson. Men èske ou pa an kominikasyon a Watson ou menm? Monchè, e, a Watson, m pa an kominikasyon ansanm avè l, rezon k fè, paske mwen rele l, e mwen pa jwenn li, men m gen pou m rele l pandan jodi a, e pandansetan m ansanm avè w la, e ban m tou eseye rele Watson pou ou, e bon, m pa konnen kòman sa va ye, ok? M ap eseye rele Watson la, o, kounya. Bon, m panse m jwenn yon moun e Lagiyàn la, ki tou pre ansanm avèk Watson. M panse moun sa ka ban m enfòmasyon de Watson. Paske bagay sa domine m anpil, nèg. M pa viv, m ap domine de bagay la, paske m panse m ti kèt. E ke m ap domine, depi rele m rele Watson, m pa ka jwenn Watson. E ke m ta renmen konnen èske se yon bagay ki si, kòman w pran nouvèl la, èske. Bon, e daprè rechèch ke m fè pandan m nan travay la m ap travay, epi lè m branche sou YouTube, sou Guyane Premier, la Guyane Première, e m wè kote ke malè aksidan rive, e kote ke bato chavire, men m pa gen yon bon bon enfòmasyon, mwen wè enfòmasyon paske lè ke yo ta prale a m te nan pakou a, konprann? M te wè pakou a lè yo t ap deplase a, e m konn Watson te esplike m ki dat y ap fè vòl dabò. E youn nan rezon ki fè ke mwen pa gen yon liy kote ke mwen wè pou m ta di ke mwen wè ke yo fè aksidan nòmal. Men m panse, dapre, apre ke m fin pale ansanm avèk Watson, Watson ap ban m tout enfòmasyon, l ap di m kòman sa ye. Monchè, bagay la domine m anpil paske mwen m rele Watson plizyè fwa m pa ka jwenn li, m di kanmenm fò m chèche youn konn lakay ou pou m konnen nouvèl la paske aprè w te fin ban m nouvèl la m wè plizyè nèg nan zòn nan vin lakay mwen, vin wè mwen, yo di m ke se ou k vin ak nouvèl la, bagay la tèlman domine yo, tèlman yo choke e yo konnen Watson gen ladan yo se zanmi Watson yo te ye, yo met kò yo deyò vin gade ke kòman pwosesis la ye, ou konprann sa m di w? Bon kanmenm se sa k fè m deplase m kite lakay mwen, menm lè m di kanmenm e la fè pwoblèm pa gen èlmi. Non pa gen pwoblèm. Ou konprann? Pa gen èlmi. Bon e mwen menm pou byen di w. Kanmenm fò mwen, paske m t ap panse, lè m ap panse vin lakay ou a m te wè se yon bagay ki difisil li ye mwen, men aprè m di en si se ou k te pot nouvèl la ban mwen, ou te asepte antre lakay mwen, mwen menm m pa ka pè vin lakay ou tou pou m vin chèche konnen kòman pwosesis la ye. Non, maestro Ti Pierre, kay la se kay ou li ye. Ok, kay la se kay ou. Ilèvrè ke mwen menm m pa ret nan bon kay, ou konprann, m pa ret nan gwo kay. Non, kanmenm, ou pa mal, ou pa mal. Men, ou konnen, daprè tout enfòmasyon, daprè tout rechèch, e m panse kanmenm, demen pandan m nan travay la, e m pral fè yon lòt tchèk ankò, e m ap fè yon lòt rechèch ankò, e kòm mwen wè yo kite yon mesaj ba mwen, ban m gade mwen kòman mesaj sa ye. Ok, m ap gade mwen kòman, men se yon moun ki menm kote avèk Watson, ok. Ah, Watson poko vini, telefòn li nan chaj. Men telefòn Watson rive la Giyàn. Li rive. Li rive la Giyàn, ok. Mèsi Jezi, mèsi. Li rive la Giyàn. Men sa k pase menm? Èske ou pa gen telefòn menm e pou ta rele? Non, m gen telefòn wi, m rele, m rele, m rele Watson, se jwenn mwen pa ka jwenn yo. Ok. Sa vle di m byen kontan ou menm ou te gen kontak moun ki pre yo. Bon, ou konnen. Se sa m te bezwen konnen, mèsi Letènèl, paske m t ap domine twòp. Bon, ilèvrè ke ou fè m pran anpil repwòch, ou fè m anpil bagay, konprann? Pwen yo monte pandan ke Watson t ap vwayaje. Men, Watson ap vwayaje, misye se zanmi m. M panse si tout fwa ke m ap koze ak pitit fi w, m panse anyen pa ka pa pral bon pwoblèm e paske m ap koze ansanm avèk pitit fi w pou fè m wont. Non, Watson se zanmi m li ye. Ok, Watson se zanmi m, Yvena se pitit ou. Ilèvrè ke m t al lakay ou yon fwa, w te tire dèyè m. Men m panse nan malè, menm lè ke nou te gen yon ti bagay, ou konprann sa m di la, nou ka fè aranjman epi pou dja pou tout bagay ok, ou konprann sa m di la. Monchè, pandan w ap pale a, mwen menm m pa bezwen pè di w, m vin devan pòt ou a, e pa mwen ki ta dwe vini. Ok. Paske pandan m ap pale avè w la, w fè m mal. Non, m pa fè w mal. W fè m mal. M pa fè w mal. Poukisa w fè m mal? Yon sèl pitit fi, depanse yon voum kòb, antre l Brezil, fin depanse tout, vann ti bèt mwen. M kite, m te kite Ayiti, m fè vann li pou m te antre manzè. Kòman sa? Epi antre manzè antre pou li pa gen de deviz, se deviz nèg. Jodi a pandan m ap pale avè w la, m pa konn kote l pase. Paske talè, kote Yvena? Mwen menm m pa konn anyen de Yvena. Yvena di m li renmen nèg li e ke se chwa l. Talè, talè, ban m di w pawòl. Avan yè lè w t ap di m Yvena pa lakay w la, li pa lakay w Non, Yvena kite lakay mwen lontan. Yvena kite lakay mwen lontan. Yvena di m se nèg li vle, m pa vle l pran nèg li. L ale, m pa janm konnen. Bon, pou mwen menm m wè se te kòmsi se lan tenten w ap pase m. Paske jan Yvena di m, jan Yvena di m li vle nèg li, m konnen li menm a nèg li di pa gen anyen ki ka fè l pa pale a nèg li, pa gen anyen ki ka fè l kite nèg li. Lè m li ki, premyèman Yvena kòm abandone m poutèt nèg li. Se sa k lavi, yo di w ke lè w fè pitit fi, pa met espwa sou li. Paske l di w li gen vi pa l li pral fè, mwen menm mwen gen vi pa m. Sa vle di jodi an tout sa m depanse pou li, yo pa anyen pou li, se vi pa l l al kontwole sèlman. Ok. Ou konprann sa m di w? E ke men, pou mwen menm, nan kè m wi, ou pa ta ka zanmi m. Pou mwen. Donk sa vle di Yvena pa lakay w a? Non, ditou pa. Yvena kite lakay mwen lontan paske Yvena, pou mwen menm m panse lè w di m sa, e jwèt w ap fè. Sa vle di w ap pase m nan tenten paske l di m li menm pa gen anyen k ka fè l kite mari l. Pa gen anyen k ap fè l kite mari l e ke li renmen mari l, m pa dwe petèt minimize mari l ki tèt trese, ka zanno, li di m bon jan de bagay sa yo retire yo nan tèt mwen, pa met sa nan tèt mwen pou lè m wè nèg li a zanno, nèg li tèt trese pou m di m pa renmen jan de nèg sa yo. Li menm se chwa l, se chwa li e ke mwen asepte avè li. Bon, pandan m ap di sa menm rele. Talè, m vin pi pre w, pou w ka ban m zen an byen. Iv, ou di m Ivna pa lakay ou? Non, ditou pa. Ivna pa lakay mwen non. Tande l sa. Ivna kite lakay mwen, lè m rele l, li di m, papa, o, bagay, nèg mwen, m renmen nèg mwen. O, ou pa gen dwa di nèg mwen a zanno, se cheve. E jan w wè m di la, m pa t janm panse si se yon bagay konsa w t ap vin di m. Wi, non, men kanmenm, Ivna mèt la kite lakay mwen lontan. Depi lè m te, ou te vin nan lakou a, lè m te di l ke m pa la Watson, jodi an petèt. E Giyàn li t ap gen. Paske m t ap gen plan pou m voye toulede ale. Se te rèv mwen. Kounye a, li di m ke lèske m di l ou te vin nan lakou a, m vin lakay la, m di l konsa ke si l konnen l p ap kite nèg la, ke mye lè m vini m pa vin nan lakou a. Lè m vini, Ivna Kantal fè wout li. Lè l rele m, li di m l ale, paske m di l pa ret lakay mwen pou nèg li, li renmen nèg li. E ke nou reziyen nou, lavi a e konsa l ye. Nou reziyen nou, nou bay vag, paske men m konnen tou, e jan de m pa, li di m pa minimize w, men m konnen jan de moun tankou nou, lè nou kwaze a yon pitit fi yon moun, nou gaspiye l. Non, maestro, ban m di w. Ivna se yon tifi ke m renmen anpil. Rezon se pitit ou, e m sonje la dènyè fwa, sa pral gon 3 mwa, 4 mwa. Bon, sa k vin plis ban m dekourajman, m vann machin nan, paske m te kite machin nan lakay ou. Bon, kanmenm, monchè, mwen menm m pa gen pè tou, jodi an m ka chita devan pòt ou a tou, se lavi. Men m mete w klè, ou gen yon pakèt chans. Chans ou genyen, petèt Bondye, paran w te byen fè w. Paske le jou m te lakay la vre m te enève, monchè m pa gen pè tou. Si w te mouri, ou te tou mouri. Kòm jodi an petèt si w te mouri sa te ka rive tou, nouvèl sa m te jwenn nan m pa t ap jwenn li. Paske m gen dwa pa gen moun ki te ka vin di sa. Yo toujou di, lè w ap fè byen, toujou fè byen, ou konprann, pa janm fè l a de kè. E youn nan rezon m t al lakay ou, m t al kotize pitit fi w, kote ke w te rale revolvè sou mwen, ou te ban m kou, ou konprann. E aprè, bon, e ilèvrè ke Watson, li t ap vwayaje pou l al Giyàn. M fè tout mwayen pou m ka rejwenn avèk Watson, pou m ka fè kontak, paske nan men kiyès y achte tikè a, se menm nan men nou ankò, se menm staff pa m nan. Konprann? Y achte tikè pou yo ka ale. Wout Dali, e yon ti da, yon ti pitit, pitit yon dam ki rele Lila, m pa rekonèt li. E m panse se avèk menm moun sa yo ou te voye l Watson, akonpanye Watson pou l al Giyàn. E m panse se ansanm avèk menm moun sa yo Watson ye la Giyàn osi. Ou konprann? E sa k fè lè l prale a, m vini pou m jwenn avèk Watson pou m pale ansanm avè l pou m di l kòman vi la Giyàn nan ye deja ke. Pandan m ap di w sa, m pa t panse Watson gon lyen atache avè w tou, l pa t janm di m sa. Non, Watson. Sa demontre ke gen lè lè w te vin lakay la, l te konnen tou. Yeah, Watson se te zanmi m depi lè m t al lakay ou a, premye jou m al lakay ou a, m rekonèt Watson, men m pa t rekonèt Watson. Ou konprann? Watson se zanmi lòt ti mesye yo, Rasta Licky Lick, e bagay sa. Monchè, kanmenm m kontan, m remèsye w paske w ban m nouvèl la e ke m vin lakay ou a tou, m wè w byen resevwa m. M remèsye w. Bon, pa gen pwoblèm non. E ke kòm ou di m ke Watson la, E m byen kontan w te gen kontak yon moun ki te ba w Watson. Sa vle di ke kounye a m ap yon ti jan plis alèz paske tout nan wout la la m ap vin la kè m ap boulvèse mwen nan m tou paske m pa gen kontwòl Watson ditou ditou men kounye a la m yon ti jan plizoumwen m pral eseye fè yon ti tann m panse lè w pale a moun nan di moun nan e di Watson pou li papa l fou. Ok. L ap mande pou li pou l ka kreye mwayen pou l an kominikasyon a papa l paske li gen telefòn mwen nan men l pou l kreye mwayen pou l rele m pou mwen menm pou espri m ka plis anpè malgre m santi m yon ti jan soulaje wi. Paske lèske w di m Watson rive trè byen, ou wè sa m di w, m santi ke vrèman m soulaje. Kanmenm monchè, gason pa m, m byen kontan, paske m wè m vin lakay ou a w resevwa m trè byen. Bon, pa gen pwoblèm non, deja, e menm nou menm nan se Ayisyen. M ap kite w, nou prale, m panse, e lè w ap pale a moun yo, wa di yo mwen, di Jackson, e di Watson, pou l rele m rapid. E pa gen pwoblèm. Paske m anvi tande l. E pa gen pwoblèm. Enben oke gason m kanmenm m kontan. Enben oke, mwen menm osi. Bondye avè w. Pa gen pwoblèm. Bondye pwoteje w. Dakò. Ban m ouvri pou ou. Enben, vini ouvri pou m. Paske w konnen. Ok. Dakò, dakò. Mèsi anpil. Enben oke patwon. Enben oke gason. Pa gen pwoblèm. Ok. Ciao. Kyèt. Pridan nan lari a wi frè m. Nou ale non. Aya. Chet mesye. E mesye a resi vin lakay la la bon. Kyèt li poko rive lwen non. Papa Yves nan ay bon. Oblije nèg la vin lakay ou. Ou pa ka kyèt misye poko ale. Bon misye konn kay la, li te wè kay la pa bèl. Kay la pa gwo. Men kanmenm li wè ke li deja ret yon kote. Bon, ban m antre la, bon, m ta pral fè yon ti dòmi, oblije m resevwa l. Ban m kite chèz yo an atandan petèt m a gen lòt kliyan e ki vin kote m. Ok. Ay! Lè sa a, m ta oze la wi. E lakou a osi pou m ta pentire. Bon. Mesye, sa k ta di sa? M pa janm panse, mesye. Gade, gade, mwen kay Eleman, mesye. Mwen kay Eleman byen fre. Misye gen bèl ti kay li l ap viv. Men sa dan lavi ou wè moun ou pa konn moun. Vrèman, e li vin atè di m yon bagay, sa l di m nan e pa manti, m pa dwe minimize, m pa dwe jije moun. Lè m wè moun nan tèt li trese, zanno lan zòrèy li, li gen dwa se yon moun k ap panse. Bon, mwen m sezi wi, m al lakay misye, m wè misye gen bèl ti kay li, kay misye byen fre, bèl flè devan pòt li. Bon, misye se yon nèg pwòp li ye, m sezi wi. Monchè, si m te konnen misye, se sa fè yo di w dan lavi, lè w pa konn yon moun vre pa jije l non. Paske m te jije misye mal, m pran misye pou yon dènye ti vagabon. Ti vagabon sal epoutan nèg la se yon nèg lè m al lakay li menn, premyèman l resevwa m byen, dezyèmman lè w parèt kote w parèt la, ou wè se yon moun ki ap viv. Bèl kay menm jan ak kay mwen, sou betize menm e kòmsi devan lakay misye gen flè ke lakay mwen. Enben, bagay la e konsa li ye, e sa fè yo di w dan lavi pa jije moun. Mwen m te jije misye trè mal. Epoutan sa Yvna di m nan se pa manti, si m te konnen e te konsa monchè, m pa t kouri dèyè nèg la, m te manke tiye l jiskaske fè Yvna sove kite kay mwen. Si m konnen m kite Yvna a nèg li menn. E ti kay nèg misye byen fre. Bon, kanmenm, sa gentan rive deja, m pa ka tiye tèt mwen. Ou wè sa m di w, m gentan pèdi Yvna, m reziyen mwen, ou wè sa m di w. Jan l pase, l pase. Chè, ban m al lakay la, m al fè yon ti dòmi paske m te domine twòp. Bo tin sapato asina, no tin ayuda. Si. Ah, tá. Ah, depois vá pedir, entendeu? Depois eu vou lá, entendeu? Você também faz? Sim. Tá bom. Beleza. Tá bem. É. Beleza. Tá bem. Chanel, Kesley, Perrin.